Bonjou, bonswa ou bòn nwi. Sa pral depann kilè n ap tande MFSE. N ap jwenn lekti nou pou jodi a nan. Malachi chapit 4, vèsè 1 a 6. Gade, jou a ap vini, pral fè cho anpil tankou nan yon fou. Tout awogan yo ansanm ak tout mechan yo pral boule tankou pay chèch. Se Seyè a menm ki di sa. Wi, jou sa a, y ap boule nèt san kite tras. Men, pou moun k ap sèvi m yo, pouvwa mwen ki la pou delivre yo a ap leve tankou yon bèl solèy byen klere. Yo pral sote ponpe tankou jenn ti towo gra ki lage nan savann. Nou pral pilonnen mechan yo, yo pral tankou sann dife anba pye nou jou m a deside pou m aji a. Se Seyè ki gen tout pouvwa a ki di sa. Pa bliye sa Moyiz, sèvitè m lan, te montre nou, tout lòd ak tout règleman mwen te ba li sou mòn Orèb la pou tout pèp Izrayèl la. Jou m nan pral yon gwo jou, yon jou ki pral fè moun tranble. Men, avan li rive, mwen gen pou m voye pwofèt Eli. Li gen pou l fè papa byen ankò ak pitit, pitit vin byen ankò ak papa. Si se pa sa, m ap vini, m ap detwi peyi nou an nètale. Dènye chapit pou lekti nou nan liv Malachi a, Ansyen Testaman nan Bib la. Rete konekte sou MFSE pou lòt lekti k ap vini soti nan Bib la pou anrichi lespri nou ak nanm nou.